Yes, alò se konsa preparasyon la diferans lan kòmanse ye pou demen swa. Demen swa la, anpil gwoup ap envite nan lokal la. Anpil gwoup envite nan lokal la. Tout zanmi yo, tout zanmi m yo, m envite nou, nou tout, pou n vin patisipe nan fèt la. Alò, zantray, gwoup zantray, fèt la nan men w wi. Demen madi a, demen swa la, demen madi swa la, ki se 18 janvye a la, anpil bagay, anpil bagay nan lokal la. Se konsa yo kòmanse fè dekorasyon yo la. Dekorasyon n ap fè la nan lokal la, aswè a la. Se konsa preparasyon yo kòmanse. Alò, zantray, bagay yo nan men w. Demen si Dye ve la, anpil bagay. Zantray tèt ansanm. Fèt la nan men nou. Fèt la nan men nou. Se konsa preparasyon fèt la ye. E demen swa la nan lokal. Nan lokal la diferans. Se konsa fèt la ap ye. Alò nou fè ti videyo sa se jis e olye nay site non chak zanmi nou oblije fè ti videyo a pou nou ka envite tout zanmi nou yo pou yo patisipe nan fèt la avè nou demen swa. Demen swa nan lokal la diferans la. Se gwo koze, gwo koze, bay tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Tout moun vin enjoy nou, vin pran ti plezi nou. Ap gen tab anlè pou n chita, pou n ap bwè. Moun ki pa vle chita atè, w ap chita anlè. W ap jwenn tab. Alò, bon jènjan yo ki ta vle bwè, ki ta vle chita yon kote nòmal pou y ap bwè, enben, nou gen anpil plas ki rezève anlè a. Fò n vini bonè pou nou ka gentan jwenn plas. N ap jwenn tab, n ap jwenn tout bagay pou nou bwè anlè. Epi w ap gade dans lan, sa k ap fèt yo anba. Anpil gwoup envite. Isi se la diferans. Bon bagay. PDG Ougan Obè. Mèsi.